Kote chèf yo? Kote chèf yo? Si yo pa la, yo tout nan gang, monchè. Yo tout nan gang. M konprann ou. Sa fè mal, man. M konprann ou, depite. M konprann sa w santi an. Sa fè mal pou yo, nèg. Konsi, li gen yon dam ki rele Pòtoprens, li di mwen, depite, voye 20 dola ban m, voye 50 dola ban m. M twouve 50 dola pa ka fè anyen pou li. Li di gen 5 jou li pa ka manje. M blije voye 100 dola ba li. M di 100 dola pa ka ba w, m pa ka ba w manje non. Men degaje w ak pitit ou. M voye, m pa rekonèt li. Yon zanmi ki rekonèt mwen, li di li ta renmen pale avè m. M p ap nonmen non l. Li gen 4 ankò ki rele m Pòtoprens. Tandike moun lakay mwen Limonad ap mande m. M ap fè sosyal. Kanè m pa gen lajan, sèl pou moun ke m ap fè sosyal. M pa ka peye kay mwen Etazini. Machin mwen kanpe. M pa ka woule. Gen 3 machin yo kanpe la, m pa ka woule yo. Poukisa? Pou sèl sosyal m ap fè. Men si peyi a te bon, tout moun te ta gon kote yo t ap travay, yo t ap degaje yo, m t ap rale yon souf. Sa fè mal. E sa fè mal. Anfèt, depite, espire, e espire, nou ka konprann sa w santi a. Yon peyi konsa, yon peyi ki rich an bwonz, an petwòl, an dyaman, an lò, tout bagay sa yo pou yon nasyon ap konsa. Poukisa la? Poukisa? Li pa bèl. Li pa bèl vrèman, li pa bèl. Li pa bèl, li pa bèl, li pa joli menm. Li pa bèl. E anfèt. M pa ka rete nan menm. Pitit m ap soufri. Etazini, li ta dwe woule yon bèl machin, m te ka achte machin nan. Yon BMW, yon Mercedes bay. Li gen laj pou li ka kondi. M blije ap kite l soufri pou m ap ede moun anba. Poukisa la? Tandike tout nèg yo la, nèg y ap fè milyon ansanm ak lajenès la, vann yo, pran kè yo, pran senti yo, vire ak yo Etazini pou milyonè achte yo, pou yo dire, pou yo jwi kòb yo. Poukisa la? Mechan, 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 mechanste, mechanste. Mechan, man. Waw! Sa di wi, sa di, sa di, sa di depite, sa di. Chans mwen genyen, m ap depite, m pral fè lwa. Lwa sa yo m ap fè pou lajenès. Egzakteman. Depi m fin fè lwa yo, pa vote lwa, m ap pran chèn televizyon, m ap pran radyo, sitou m pral gen radyo mè espesyal mwen nan Nò, m pral pale an live e an lan. Ou wè radyo Karayib pral fèmen men. Dwe fèmen radyo sa yo. Se nèg sa yo k kraze peyi Dayiti. Radyo sa yo dwe fèmen. Nèg sa yo pa dwe jounalis. Jounalis vann mikwo sa yo, vòlè, gang sa yo dwe eskize yo nan figi moun. Egzakteman. Monchè, depite non. M konprann sa w santi anfèt. Sa fè m mal man. Mwen m renmen lafanm anpil. Depi m wè mwen yon zanmi m genyen, li moute madanm ni. Tonnè kraze m mèt Dave. Fanm nan te mèt di m men devan m pa bezwen l. M bo gason m gen kòb mwen, m gen bèl kay mwen an Ayiti. Moyiz, men fanm m pa bezwen l. Fò m respekte sa, nèg la se zanmi m ye. Si mwen kanpe mal, ap pale ak yon lòt nèg, m ap rele zanmi m nan, m di men kote madanm mwen kanpe ak yon lòt nèg. Tèlman m jalou. Ou konprann? M pa ka kite se de nèg ap kouche tout jèn yo, ap tiye yo, pran yo, touye yo, pran kè yo, pran senti yo, vin vann milyonè isi. Poukisa la? Yon sèl nasyon nou ye. M pa ka aksepte bagay konsa. Li pa bèl, li pa bèl. Li pa bèl, li pa joli. Se sa k koz jounen jodi a, m ap fè live chak jou. Pou peyi a jwenn yon lòt tandans, yon lòt tandans de peyi. Pou peyi a gen yon lòt ray. Kote Sendomeng ki yon sèl lil Dayiti, yon bò ladan devlope, ap imilye pèp mwen an. A ki Sendomeng? Nou pa vann, nou pa ba yo papye. Nou ba yo kote pou yo dòmi. E y ap touye w, y ap mete w deyò. E pa frekan. Si ta gen yon bon prezidan, nou ta de fout pran Sendomeng. Depite, e franchman, moral mwen trè ba. Ou konprann? Nou ta byen pran Sendomeng. Paske nou tiye twòp fanmi nou, twòp sè nou yo nan Sendomeng. Se dèyè sa m ap goumen. Fò m twouve yon Desalin. Fò m twouve yon Petyon. Fò m twouve yon Bwaye. E fò n twouve ba yon kanal, fò n twouve nèg sa yo ki pou goumen, ki renmen peyi. Tout nèg sa yo, 86, nèg sa yo pa t grangou, yo pa t trayizon. Yo t ap goumen pou yon peyi, men jounen jodi a, 2007 a 2026, nèg sa yo se grangou yo ye, sòsyè yo ye, yo p ap batay vre, y ap batay pou yo gen ti kòb yo, pou yo gen bèl fanm, pou y achte machin ba fanm, pou yo lwe kay ba lòt ti fanm akote. Yo p ap goumen pou lajenès. Sa dwe fini! M pral fè lwa pou sa. Depite, monchè, e pwen ou touche la yo, e vrèman desann moral mwen paske e se youn nan bagay. Se yon politisyen m ye, 86, m gen 40 an m ap fè politik. Jounen jodi a, yon nèg pa ka pale m nan anyen de politik. E m pral chak samdi, chak dimanch, m ap vin an fòm de politik. Jis peyi a jwenn kot ray kote devlòpman kote l ap rive a. E m bezwen, m bezwen pou Donald Trump tande pawòl mwen, tande mwen. E Clinton vòlè a, ki pran lajan tranbleman de tè a, ansanm ak. Ou konprann? On nèg konsa pa ka di m ke li lidè. Kisa yo rele yon lidè? Yon lidè se sa k ap fè sa ki bon pou peyi a, pou lajenès, chache mwayen pou lajenès eklere peyi a. Moïse pa ka eklere peyi Dayiti. Li pa ka fè anyen. Li pa ka yon kazèk nan peyi a. L ap fè kòb li avè nèg bèsyal, idyo, egoyis, enbesil parèy li. L ap fè ti kòb li. Men mouche pa yon, mouche pa yon lidè pou mwen. Hein? Kisa li ye la? Mouche pa anyen. Mouche pa anyen. Ou konprann? Moïse pa eklere. Sa li konnen? Se tout nèg sa yo ki met ansanm ki tiye Jovenel Moïse paske Moïse ap fè sa ki bon. Mwen m pa te Moïse, m pa t vote Moïse Jovenel paske m te di kèt. Depi lè mouche poze kandidati, m di mouche aprè li mouri. Ke Bondye anfas mwen, Bondye efase m, touye m aswè kote m chita. M te di mouche aprè li mouri, nan kè m. M di kèt, mouche aprè li mouri. Epi se vre, mouche mouri. Paske avan, si l fera bon tan e le move tan ke mye, si yon bagay aprè li fèt, m te deja wè avan de sela. Ou konprann? Avan li te fèt la, m deja wè sa. M te di mouche aprè li mouri, men mouche mouri vrèman. Si m te vle, m te gen nan kontak a mouche, mouche pa te egoyis tou, m te ka di tèl bagay A plis B o kare, li te gen dwa pa tande m, men li t ap vin wè l kanmenm. M te ka rele mouche nan telefòn, m te ka di fon kanpe, kote w ye la, li pa bon pou ou. Ou konprann? Ou fin fè kòb, ou koumanse fè lawout de devlòpman, fon kanpe, piske yo mande w pou bay pouvwa, remèt li, lage kle a, e anba pòt la, vire do w. Ou konprann? Pou ay viv, pou yon lòt fanm, pou ay marye, divòse ak fanm sa a. Tout vye fanm sa a, Martine Moïse, se fanm sa a ki koz mouche mouri. Martine pa sanm ak Moïse ditou. Sa vè, se sanm ak Joseph li te ye. Ou konprann? Ansanm ak nèg la. Poko, poko, poko. Depite, se yon gwo deklarasyon w ap fè la. E ou fè kwè ke Martine Moïse se ansanm avèk premye minis Claude Joseph li te ye. Yeah. Mennaj mouche li te ye, tout nèg sa yo nan inivèsite. Li pa t ansanm avè Jovenel. Jovenel te, Jovenel se yon nèg bègwè, yon nèg ki pa t bo jennjan, li te konnen fanm nan t ansanm avè l. Mwen fanm sa yo, se fanm m te kouche aswè, m pa t ap kouche yo lajounen. M t ap pran plezi avè yo, men m t ap chache bèl fanm mwen ki konn viv, bèl ti fanm kalida, pa t ap ak fanm konsa, yon vye fanm konsa ki pa konn abiye, vye fanm sal konsa, pa t ap marye ak fanm konsa. M te bay dwa premyè dam sou mwen, poukisa m bay li la? Poukisa? Se fanm sa wi ki jwe fim nan ki koz Moïse mouri. Fanm nan ki jwe fim nan wi, ki pran yon ti zam 15 oubyen 20 ki flache man. Ou konprann, ki flache man li, li di yo tire l. Kote gwo zam fann fwa, li t ap fann zo a, kraze zo a, li t ap vòltije tout men an ale ansanm avè l. Ou konprann? Li t ap mouri. Kouman fè lòt pitit la, lòt pitit moun yo anndan te anndan kay la, timoun yo pa blese, lòt nèg yo ki t ap bay Jovenel sekirite a, yo pa blese, yo pa anyen, se fanm nan ki jwe fim. On aktè fim, fanm nan ye. Se yon vye fanm menn. Si Jovenel te kouzan mwen, te frè mwen, Martine pa ta dwe moun ki te sou moun ankò. Li ta dwe mouri. Martine se yon vye fanm li ye. Se li ki vann Jovenel ansanm ak tout Claude Joseph. Ou konprann? Michel Martelly, ou konprann? Ariel, tout nèg sa yo ki met ansanm kont ki tiye misye. Ou wè moun yo pa vle fè deklarasyon sa yo, Ameriken pa vle fè deklarasyon sa yo, mete tout moun sa yo nan prizon, m pa konnen poukisa, kisa y ap tann ankò? Ou konprann? Kisa y ap tann? Vye moun sa yo se vye moun ki pou ta lage nan prizon. Ou konprann? Depite, depite pa m. Ou pa, anfèt, ou pa pè w ap fè gwòsè deklarasyon sa yo? Ou dwe fè deklarasyon. Si w pa di, èske yon wòch ap di pou ou? Yon poto p ap di pou ou. Yon poto elektrik p ap di pou ou. Yon wòch p ap di pou ou. Dlo a p ap di pou ou. Se yon moun ki pou di yo. Si w wè yon bagay ou pa di yo, poukisa w pa di yo la? Poukisa w pa di yo la? Hein? Si w pa di yo pou fè deklarasyon sa yo, pou defann sòsyè sa yo nan figi moun, pou peyi a kapab delibere, kilè peyi sa ap delibere? Se pou di yo. Ou konprann? Se sa k fè tout peyi Dayiti kowonpi. Vye jij tèt anba sa yo, avoka tèt anba sa yo, yo te pou revoke. Paske yo pa fè sèvis peyi a. Ou konprann? Yo tout gen gang. Ou pè di sa? Yo tout gen gang nan peyi Dayiti. Pa gen youn nan yo pa gen gang. Jij yo gen gang. Polis yo gen gang. Hein? Polis yo gen gang. Avoka yo gen gang. Èske peyi sa ap devlope? Non. Se pou gen yon prezidan nan peyi a la pou kapab retire tout malfwa, malfwendeng, sòsyè sa yo nan figi moun. Pou lajenès la pran. Pi gon lòt revolisyon k ap fèt. Se sa k fè m di w, Guy Philippe se yon nèg mwen apresye, se yon nèg mwen renmen, men ki pa ka fè revolisyon vre. Li pa kapab vre. Paske li menm li manke gen pwa pou fè revolisyon an. Paske pèp la pa ansanm avè l vre. Moun ki ta gen konsyans yo ki pou ansanm ak li la pa pote boure, y ap pale de oh, i te nan koreksyon, nan sesi bagay, kokayin. Mande moun nan kisa yo rele kokayin, yo pa konnen. Moutre kokayin nan menm non, menm kokayin nan devan la, yo pa menm konnen. Y ap pran pou sak farin, menm konnen yo pa konn sa yo rele kokayin. Y ap pale de kokayin. Hein, men lè l te ladan. Men lè Guy Philippe te ladan. Èske yo pa ka di Guy Philippe kraze peyi Dayiti? Ou wè? Li t ap fè yon revolisyon, pou te mete Aristide deyò. Sistèm Aristide la, li pa t renmen l. Pou peyi a te vrèman avanse. Nèg, m p ap site non an yo, men nèg yo konnen tout nèg sa yo ki sou radyo sa yo a, se vye radyo gang sa yo ye. A la minit te ta gen yon bon prezidan, yo dwe espliche nèg sa yo. Ou konprann? Yo dwe retire nèg sa yo sou moun. Se nèg sa yo k kraze peyi Dayiti. Radyo Karayib. Radyo Karayib se yon radyo ki pou fèmen. E m te toujou di sa. E m ap toujou di sa. A la minit ke gen yon prezidan non serye nan yon peyi, Radyo Karayib dwe fèmen. Yon pakèt radyo Pòtoprens dwe fèmen. Se gang yo ye. Yo pa renmen peyi a, yo renmen pòch yo, yo pa ap travay pou peyi Dayiti. Se jounen jodi a, mwen menm antanke depite, m ap fè lwa pou radyo sa yo fèmen nan peyi Dayiti. Nèg sa yo fè peyi a twòp mal. Se de nèg ki vann peyi a, ki vann mikwo pou fè tout vye zak malonèt nan peyi a. Se sa k fè yo koumanse demisyone yo tou, wi. Yo koumanse di yo, men jounalis ki nan gang, jounalis ki sesi sela, yo koumanse ap arete yo tou. Y ap arete yon bann nan yo la. M pa bezwen tande lwa nèg sa yo. Radyo Karayib se dwe fèmen. Pou lòt se radyo jenès la pou anfil k ap travay pou lajenès. Nèg sa yo pa moun. Nèg sa yo se sòsyè, anganman. Ou konprann? Yo ye. Lyon, nèg sa yo ye. Nèg sa yo pa moun. Ok, depite. Wi, e anfèt, nou tande sa w di a, men si w ta rive e nan, m kapab di. M pa si mwen menm. M pral depite la. M pral fè lwa pou radyo e pou tout vye, pou m kapab debat koreksyon sa yo. Ou konprann? M pral fè lwa. A la minit ke m fin fè lwa a, a la minit ke m fin fè lwa a, yo pa asèpte lwa yo, m pran radyo, m pran chèn televizyon. M kapab denonse, men kisa ki bon pou lajenès la. Mwen se ak lajenès la m ap travay. M p ap travay ansanm avèk kenn kowonpi, ansyen nèg sa yo. M p ap travay ak nèg sa yo ankò. Nèg sa yo fè peyi a di mal. Ok, depite, e nou kapab di, depite, mentnan, e m ap mete di depite a de kote, paske e ou deja depite. M pa nan fiti a, m pa nan fiti a. M poko depite pou Leta. Ou konprann? M poko siyen pou Leta, mwen m depite pou pèp nasyon mwen an e lajenès la. Yo konn sa deja byen. Ok, ok. Ange Rodrigue, Rodrigue Paulino, no, africano, africano, no haitiano, so africano. ¿Qué tal? Bienvenido a mi canal. Ok. E depite pa m, e chanèl Mister Dave, e pou di w byen, nou pa sèlman gen Ayisyen k ap swiv nou, nou gen anpil. Tout nasyon nèt, paske mwen se yon nèg ki resan, lemonn nan fè konfyans, se yon nèg ki resan, todos de nacional, nacionales de haitiano, dominicano, de africano, americano. Todos, todos días de nacional, de bienvenidos. Bienvenidos. Yeah. Ok, el diputado Metellus Moïse, el diputado Moïse Metellus está diciendo bienvenido a todos los dominicanos, los colombianos, los mexicanos, los americanos en el show Mister Dave 509. Alò, e jodi a, jan nou te di l la, e pou tout e pèp ayisyen ki ap tande nou, nou gen ansanm avèk nou an dirèk depite Moïse Metellus, depite du Nord, espesyalman nan Limonad. Eben, nou ap wè kèlke pwen avèk li wi la. E pwen lesansyèl, nou te kòmanse, nou poko fini non, depite. Non, alò, ok, alò, e nou p ap kouri sou sa twòp, e nou pral fèmen wi, fèmen pati sa wi, men n ap fè yon ti rale tou piti sou li. Anpil enpòtans, pa bliye, Joseph Michel Martelly, misye se yon nèg, anfèt, li se yon chantè. Li pa t yon politisyen, anfèt. Non, non. Men mentnan, e ann wè. Mwen gen yon pèp fou, mwen gen yon pèp fou, yon pèp emosyonèl, yon pèp ki pa konn anyen nan anyen, depi yo tande yon moun, yo pantan, depi yo tande yon moun ki ka manje yon grenn diri byen, yo pantan, yo ka bay pouvwa. Non, nèg sa yo pa t pou nan pouvwa. On nèg k ap desann pantalèt, k ap desann, on nèg masisi, on nèg de, nan koreksyon, hein, nèg sa yo pa te pou nan pouvwa, rete nan chante. Ou pa wè, ou pa wè yo fèmen nan chante, li pa sou anyen ankò. Nèg sa pa ka vin sèvi peyi Dayiti. Yo p ap janm vote on nèg konsa ankò. Ou konprann? Gracias, Rodrigue. Gracias. Gracias. Muchísimas gracias, Rodrigue. Se yon pèp sanwont. Paulino. Pou yo te ka vote on nèg konsa. Martelly pa yon nèg pou moun ta wè nan lari pou ta di bonjou. Mouche fè peyi a twò mal. M pa bezwen nèg konsa nan peyi Dayiti. Gen twòp nèg la. Gen twòp nèg la ki gen kapasite, ki gran entelektyèl, ki avoka, ou konprann, ki agwonòm, ki ka travay. Tankou wè mwen genyen, mwen gen yon gran, gran atis. Ou wè sa li fè? Hein? Ou wè sa li fè? Li gen gran faktori nan nò. Li gen gran faktori nan nòdès. Se nèg sa yo k ap travay pou peyi Dayiti.